hello, hello, se Cassandra, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou ok? Èske tout bagay byen pou nou? Mwen menm, m konnen tout bagay ap mache byen pou mwen nan non Jezi. So, tout moun ki poko abòne nan chanèl la, kontinye abòne. E tout moun ki deja abòne, mwen di nou yon gwo, gwo, gwo mèsi, ke Bondye beni nou. Kòm topik la deja make, 5 bagay ke mwen pa renmen nan gason. Yes, 5 bagay ke mwen pa renmen nan gason. Premye bagay ke m pa renmen nan gason. Here we go guys, keep on watching, kontinye gade. Premye bagay ke m pa renmen se bat fi. Pa renmen gason ap leve men sou fi. Point blank, pa gen afè de, pa gen okenn eskiz nan sa. Leve men sou fi an, li pa bon. Moun nan pa ti sè w, li pa pitit ou. Mwen m konnen se ti sè w, si l fè w dezòd, ou ka tape li, oubyen pitit ou, ou ka tape l. Men, antanke yon fi ki madanm ou, mennaj ou, ou pa sipoze leve men sou li. Nou konprann mwen? Anpil fi sibi nan bagay vyolans sa, pa bon. Nou against violence. Li pa bon. So, dezyèm bagay ke mwen pa renmen pou moun fè, mwen pa renmen nan gason. Ya, sa se bagay mwen vin pale, m pa renmen nan gason. M pa renmen gason gen move zalèn. I don't like that. Si w vle turn me off, oh, move zalèn, no, I don't like that. M pa renmen sa. So, tout jenn gason yo, pran swen kò nou. Mwen menm, e pa chache m ap chèche. M deja gen pa mwen, Bondye deja ban mwen pa mwen, m p ap chèche. Men, mwen vin pale de sa ke m pa renmen nan gason. M pa renmen moun gen move zalèn. Fò pran swen bouch la. Twazyèm bagay ke m pa renmen, m pa renmen gason ki malelve. Gen seri de gason yo tèlman malelve, yo pa bezwen konnen lè yo nan mitan moun pou yo fè frekan ansanm avè w, pou yo fè malelve. Sa ditou, sa se yon thumbs down. Li pa bon. So, gason malelve, pa sitire sa. Katriyèm bagay, mwen pa renmen gason ki visye. Gen seri de gason yo tèlman visye, yo vle bat moun, yo vle bat moun pou manje, ou konprann mwen? Yo tèlman manje anpil, anyen pa, manje pa fè anyen pou yo. Ou ba yon ti manje, y ap fè move manyè. Moun Okap mwen yo, se move manyè. Yo tèlman visye, yo renmen lajan anpil devan lajan yo, yo pa konn moun, yo visye anpil. E move mès, yo gen move mès. Sa mwen pa renmen sa. Twò visye. I don't like that. Mwen pa renmen gason ki pa respekte manman fi. Ou renmen avèk yon fi, menm jan ou di respekte fi a, ou sipoze respekte paran fi a tou. Ou konprann mwen? Si ke fi a fè yon bagay devan paran fi an la, ou kanpe, ou di fi a règ betiz. Ou pa kyè de paran fi a, ou pa respekte paran fi. Sa pa bon. Gason ki pa respekte paran fi, al anba. Sa pa bon. E pou ou kapab respekte ni fi a avèk tout paran li. Gen nan yo derespekte paran, non sèlman gason tou, gen fi ki pa respekte paran gason. So gason ki pa respekte paran fanm, sa bezwen chanje lakay ou. Sa bezwen chanje. Oh, gen seri de moun ki tèlman malelve, yo pa konnen lè moun devan yo pou y ap fè malelve ansanm avèk moun. Ou gen pwoblèm avèk fi a. Tann lè w rive nan machin nan pou regle sa w ap regle ansanm avèk, pou pale avèk fi a, ou pa renmen sa. Mezanmi, ou tonbe di fi a yon pakèt koze devan paran l. Non, non papa. Mwen si yon moun ta vin fè sa, ta vin fè pitit fi m sa devan m, moun sa, lè w pa la, ou pa la. Si moun nan vle fè chwa l, ok, m pap demere nan sa w ap fè. So, mes amours, se sa ke m te pote pou nou jodi a, 5 bagay ke m pa renmen nan gason. Gen plis ke m pa renmen, wi, men m chwazi 5 pou live la, pou bagay la kapab pi kout. So, pase yon bon jounen, kontinye abòne a chanèl la, abòne, abòne, subscribe, subscribe, and you won't regret it. Thank you so much. Mwah.